Cheri, sa w fè la? Hein? M vin la w pa okipe m. Ou pa t bezwen vin la ansanm avè m? Cheri, m ap regle yon bagay trè enpòtan la. Talè, m di w talè, talè. Oh. Telefòn nan pi enpòtan ke mwen? Se pa sa m di w talè. Tann mwen. Epi w te kite m lakay. M pa renmen sa ditou. Oh oh. Cheri wi. Ah bebe, m di w talè, tann mwen. Wi, fò m di w talè. Talè, e pa mwen k vin avè w la, ou cho konsa. Cheri wi. Talè m ap fout yon varad. M di w talè, talè. Ou pa t bezwen vin la ansanm avè m kòman w ap ban m varad lan. Ebyen m di w talè, gon bagay m ap fè, gon bagay m ap fè la, gon bagay m ap fè. M di w tann mwen, tann mwen. Telefòn nan pi enpòtan ke mwen. Kèt mwen. Sa w bezwen w ap pran talè wi. Si Gad yon bèl ti fanm nèg la gen avèl, mawozo a menn ret nan telefòn, olye pou l ta bay fanm nan afeksyon menn, li ret nan yon bwa telefòn menn. Hein, talè mwen m pase, e pa anyen non, m ap pase menm pran fanm nan nan men misye. Lè yon bèl ti, yon bijou konsa pou l bay l afeksyon, yon boul lò konsa e nan telefòn li rete. Mawozo sa yo, fò jwenn nèg ba lejè li ye wi. Nèg ba gòman, nèg bonèt ap pase pran l nan men. Cheri ou poko fini? Talè cheri, m prèske fini bebe, talè. Ou prèske fini toujou? Kòm telefòn nan pi enpòtan. Cheri n ale cheri. Gade kaka mesye! Ay papa! Fout mwen papa! Kaka mesye! Oh! Ou pat bezwen l menn. E pa nan telefòn ou te rete, w ap vin di m konsa fout ou madanm. Ou pat bezwen l. Ou te bezwen madanm. Tap konn jòj, tap kwè l nan mwen. Ou gon boul lò konsa nan pou bal afeksyon nan telefòn. Dènye fwa pou fè sa. Tap pèdi tande men. Nèg Kaka mesye!